Sa k pase tout moun, non m se Dorem bro, kòman pou ka kòmanse yon konvèsasyon avèk yon fanm byen fasil? Gen anpil nèg k ap poze m kesyon sa yo. Yo toujou ap mande m pick up line. Nou tout konnen ke m pa twò renmen zafè pick up line nan. Se rezon sa, videyo jodi an se m pral ba w 5 fason pou ka kòmanse yon konvèsasyon byen fasil avèk yon bèl fanm men. Senp, efikas epi dirèk. Menm si w se yon nèg ki timid, ou pè pou moun pa rejte w, tout bagay ap pase byen nòmal nan fason m pral ba w pou ka fè bagay yo. 5 segonn ou pral antre nan entèraksyon avèk fanm nan, se sa k pral detèmine ke si l ap kanpe pale avè w, si l ap pran w oserye, eksetera. Antouka brother, si w nouvo bò isi an, se konsa nou fè l, nou bay konsèy chak jou pou gason, konsèy sou relasyon, stil, fitness, devlòpman pèsonèl, tout sa m konnen ki ka ede w menn pou w ka alèz nan po w. Si w nouvo, pa pran tan, peze bouton abone pito, aktive klòch la pou w pa rate okenn videyo. Epi tou, m ap fè nou konnen ke gwoup Facebook la gentan avèk 1000 gason. Si w poko nan gwoup sa, se premye link ki nan deskripsyon an oubyen anba kòmantè videyo sa. Antouka, gwoup Facebook sa, se la nèg yo gentan lib pou yo ekri 24 è sou 24. Epi tou, si w sou Facebook, tape Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. M ap remèsye 1000 gason ki gentan fè l deja. Nimewo 1, byen senp, ou pral itilize antouraj ou menm. Pi bon fason pou ka apwoche yon moun, se apwopo de kote w ye ansanm avè l la. Ou yon kote, ou yon fanm ou vle apwoche. Ou pral itilize antouraj ou pou ka pale avè l, pou ka fè yon ouvèti. Egzanp, ou nan yon bar, ou yon fanm ou vle apwoche. Ou ka di l konsa, m toujou vin nan bar sa, men m toujou pran tèl bwason. Jodi a, m vle se ou menm ki pou rekòmande m yonn. Bro, avèk sa sèlman anpil pawòl ka vini, byen senp. Epitou, lè l rekòmande sa l renmen an, w ap di konsa, depi kilè w ap bwè tèl bwason? Anpil pawòl ka mennen pawòl just avèk sa sèlman. On dezyèm egzanp, ou ka al nan resto, yon bifè, eksetera. Gon bann pla ou wè ou pa konn abitye manje, oubyen lè w gade nan meni an, ou pa konn abitye manje, ou chita trankil, gon fanm ki la, ou just apwoche l. Ou ka di sa konsa. Premye fwa m vin la, m santi m vrèman etranj, paske m pa abitye avèk tout pla sa yo. Èske w ka rekòmande m yon pla? L ap di w, pran sa, pran tèl bagay, pran tèl bagay. Vrèman, se ou p ap met anpil presyon sou moun nan. Gen anpil bagay ou ka di menm apwopo de pla sa. Epitou, pou ka franchi nan zafè pèsonèl ou menm avèk fi an. Menm fason men, ou pral chèche yon pwen komen. Konnen w pa konnen jan fanm yo apresye lè yo rankontre yon gason ki gen menm pwen komen avè w. Sa k fè sa? Y ap vin wè w pa etranje ankò. Y ap vin familyarize avè w. Men, pi bon mwayen pou ka fè yon fi alèz, se lè li wè nou toulède gon pwen komen. Kounye a, djòb pa w menn, ou pral chache yon pwen komen. Nan mizik, kilti, si l konn fè spò. Si nou gon zanmi an komen, fòk nou gon enterè an komen. Lè konsa bro, fanm nan ap plis fasil ouvè pa rapò a ou menm. Ban m ba w egzanp. Yon fèt, yon patnè w envite w nan yon fèt, yon pisin, pwogram, eksetera. Nan pwogram sa, patnè w la envite anpil lòt moun. Majorite moun nan pwogram nan len pa konn lòt. Epi tou ou yon fi ou vle apwoche l, ou ka just itilize sa. Ou ka di l konsa, se entèl ki envite w? Man l ap di w wi, e lè konsa ou t ap di, lè konsa ou ka reponn, depi kilè w konn entèl? Mwen menm nan m konnen l depi lè m te lekòl, eksetera. Tout bagay sa yo ka ouvè yon sijè konvèsasyon byen senp pou pa met presyon sou do men. E lè konsa nou ka antre nan koze pèsonèl pou fè plis konesans avèk moun nan. Bro, nimewo 3, li senp, anplis li vrèman dirèk. Men, teknik sa, fòk ou gen konfyans nan tèt ou. Fò vwa w pa tranble, fò w pa ap doute, epitou fò w jere aparans lan men. Sa fè yon bon efè pozitif sou moun nan lè w ap apwoche l men. Donk brother, pa bliye konfyans lan se yonn nan bagay ki vrèman atire fanm sou gason. Ou ka di sa konsa, ou senp, ou ka twouve sa biza, m twouve vrèman atiran, mwen rele entèl entèl, mwen just anvi pale avè w. Ki nèg ki apwoche yon fanm konsa souvan? Jamè menn, se rezon sa w ap demake w de tout lòt nèg yo. Antouka brother, teknik sa menn se pratike, pratike, pratike pou w ka vin fò ladan l. Ou konnen lè w pratike anpil bagay la ap vin tankou yon sòt de pèfeksyon lakay ou. Ban m di w, ban m ba w yon teknik, pratike avèk fanm ou wè ki pa vrèman atiran pou ou. Lè konsa menn ou pap strese. Pa bliye menn, fò w rete kalm, fò w pa strese, fò w pa vwa w ap tranble, fò w ka gen konfyans nan tèt ou menn. Pou bagay la pa parèt an ti jan rak. Nimewo 4, menm teknik sa ou ka itilize l nan fason menn pou fon demann. Pa egzanp, direksyon, enfòmasyon, eksetera. Ou ka di konsa, non m pa t bezwen enfòmasyon vrèman, m te just vle apwoche w paske m wè w vrèman atiran, kounya m te vle konnen w pi plis. That's it baz. Ou wè sa, fò w gen konfyans nan tèt ou tou. Men, zafè direksyon an menn se yon bon mwayen pou w ka konnen moun nan plis epitou pou w ka antre nan yon koze pèsonèl avè l. Kidonk brother, mande direksyon, mande enfòmasyon sou yon bagay epitou, epi pou w ka pwofite antre nan de seri de bagay k ap vin pèsonèl parapò ou menm avèk moun nan. Bro, nimewo 5, pa di anyen. Konnen nou pa konnen efè silans li gen sou yon fanm. Avèk 3 bagay sèlman. Premyèman, langaj kòporèl ou menn. Èske langaj kòporèl ou ouvè? Èske ou sanble nan yon fason zanmitay menn? Èske si moun nan apwoche w, ou pa yon nèg ki toujou ak 4 min nan fwon l? Èske ou pa voye yon vye vibe kote moun sa pa anvi rapwoche w? Kidonk men, langaj kòporèl ou jwe yon wòl enpòtan. Nan anpil rechèch m fè, langaj kòporèl ou konte 20% nan jan yo pran w men. Kidonk men, travay sou langaj kòporèl. Just ouvè, fò pa tout tan kwaze bra w, fò pa ret nan yon kwen, fò pa ret tout tan nan telefòn ou. Lè w chita yon kote men, sispann mete kat min ou nan fwon w. M pa di w fò tout tan souri, fò figi w make zanmitay men. Paske si gon fanm ki vle apwoche w, ap pè fè sa. Dezyèm bagay pou konnen tou men, se kontak vizyèl la men. Ban m di w, gon jan w gade yon fanm, fanm nan ap gentan konnen si w enterese ou pa. Kidonk men, je w nan je fanm nan vrèman enpòtan. M pa vle w al fikse moun tankou yon gangster, but gen de seri de rega w ap fè, fè m konfyans pou fanm nan, l ap vo plis ke yon sali, yon bonswa. Epi tou, twazyèm pwen nan pati sa se aparans lan baz. Jere aparans lan. Se poutèt sa, anpil fanm toujou atire a nèg swa ki gen machin li, ki gen vès sou li, ki gen chemiz sou li. Avèk 3 pwen sa yo, lè w ret an silans lan menn, ou jere langaj kòporèl ou, kontak vizyèl ou fèm, epi tou ou jere aparans ou menn, ki fanm ki pa ta renmen apwoche w? Antouka brother, travay sou 3 kle sa yo. Si w te rive nan fen videyo a menn, m vrèman apresye w, bay videyo sa yon like, epi tou, si w nouvo brother, peze bouton abone epi tou aktive klòch la pou pa rate okenn videyo. Si w poko nan gwoup Facebook la, premye link ki nan deskripsyon videyo sa oubyen anba kòmantè yo. Si w sou Facebook, tape Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. N ap wè demen byen sur pou yon lòt videyo. Peace!